Reflechi epi pou l defini estrateji yo. PDG Rony Colin. Ann ale avèk Don Fred Herby ki depi maten la oubyen depi lè lòbèy yo eklate a, ebyen ki t ap enfòme nou avèk Jòj toutalè a. E Herby bonsoir, e kòman sa ye? Ki kote w ye? M sipoze w toujou nan menm zòn nan nan Kwadèboukè. Kisa k evolye? Pote presizyon pou nou. Kòman w ye Herby? E nou anfòm Kal, nou salye w. Nou toujou nan paraj komisarya a e nou pa lwen lekòl lan tou. Nou kapab di pou le moman gon kal aparan pou jiska prezan paske bon malgre sa men tanzantan ou tande kèlke tir ki ap fèt men pou le moman gen yon kal aparan nan zòn bò lekòl lan e polisye yo tanmen yon tchèk de tanzawot depi gon machin k ap pase, depi genyen kèlke moun ki ap pase swa apye, yo fè w kanpe, men machin piblik, e pou le moman la gon machin piblik ki ap parèt bò lekòl lan pou sòti nan do legliz lan, yo kanpe l, yo fè tout moun desann pou yo fouye yo youn pa youn, genyen lòt machin ki swa pote machandiz, yo fè w kanpe, yo tcheke, yo fouye moun ki ladan, yo fouye machin nan, yo gade youn aprè lòt, yo gade dèyè tout kousen, yo leve machandiz, kèlkeswa sa w ye a, yo oblije fouye w depi w ap pase nan zòn nan, depi w ap fè nan zòn ou soti nan mache a, yo oblije fouye w avan ke ou pase pou sòti bò legliz la. Se konsa sa ye e jiskaprezan, Avan, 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 Herby, Rekapitile pou nou, paske gen moun, ou konnen, yo kapab apèn atrape tren an mach, yo tande sa k pase a, men yo pa metrize l. Rezime l pou nou, men vrèman an 2 minit. Ban nou apeprè a ki lè ou te rive sur les lieux, ki sa w te wè, e ki jan lapolis te reyaji, èske gen moun ou te wè pami prizonye yo te rekipere, prizonye yo kòman w te wè yo ye, yo pale de pye atè, etsetera. Èske, paske m te tande w te di ou wè gen de kò san vi, rezime pou nou, m kwè nan kapasite de sentèz ou, ou p ap depase 2 minit. Wi. Ok, e Kal, nou te deplase kite nan zòn kote nou te ye a, nou egzakteman rive, li te nan midi edmi. Trè byen. E li te ka genyen kèk minit sou li. Ok. Ok? Lè n ap rive, nou te deplase nan zòn ke nou te deplase a, se sou zòn Bon Repo. Lè n ap parèt sou antre Kwadèboukè nan zòn bò Bedè, nou verifye ke tout zòn nan sanse blanch. E w ap gade sou kote lari a, ou wè ti gwoup, ti gwoup, kèlke machin ki te sou wout lan, yo swa rantre nan kèlke zòn e pou ke yo swa epanye yo, paske nou te verifye te gen yon bakòp Nissan ki te nan lèl lan. E nan lèl kote l te ye a, gen lè se dèyè prizonye swa yo t ap kouri. E lè n vin rantre nan santrevil Kwadèboukè a, ki se nan zòn plas lan pou rantre bò legliz lan, pou vin tonbe bò komisarya, nou te verifye zòn sa, li te yon zòn ki te blanch, prèske tout machandiz moun yo te genyen yo te deyò a, tout te gentan ap rantre, tout gwo biznis ki te genyen an, tout te gentan fème, e nou te verifye tout estasyon ki nan lin nan. Ou konn, si w konn Kwadèboukè byen, ou kapab di lè w rive nan zòn bò plas la, ou konn jwenn bò plas la, li sanse chaje ansanm avèk mesye ki ap ranje telefòn yo, mesye ki ap vann telefòn yo, mesye ki ap vann. Alò, konn gen anpil, anpil, anpil aktivite konn gen. Anpil aktivite, e ou kapab di zòn sa te sanse blanch, blanch konplètman. E lè w fè tantativ pou w rive nan do komisarya, se yon kaskèt chinwa paske avèk polisye ou pa t ap ka rive. E anpil detonasyon t ap tire, anpil detonasyon, e lè n di detonasyon, dè rafal. Alò, se avèk gwo zam yo? Gwo zam, gwo zam. E de tanzawòt kote n te ye a, nou wè bakòp ap rantre, bakòp sou bakòp ap rantre pou vin bay ranfò avèk ekip ki te la. E lè nou vin rive, nou vin rantre nan do legliz lan, nou te gen yon lekòl ki sanse fè, e ki te sanse fè menm, ki te prèske pataje menm espas ansanm avèk komisarya a. Se lekòl sa, sanse yo te vin pran. Alò, se sa k separe yo? Se yon mi k separe yo? On mi, wi, on miray ki te sanse separe yo. Alò, lè w ap di komisarya, èske, padon wi, Herby, èske se komisarya tou ki abrite prizon sivil la? Kòman? Èske se la prizon sivil la ye? Ou konnen w di komisarya souvan. Wi, Wi, wi. Prizon sivil la, li nan do komisarya. Trè byen, trè byen. E lè w gade lekòl lan, se miray lan ki separe lekòl lan ansanm avèk komisarya. Kounye a, lè w debake, w rive la, ou wè gen mouvman, plizyè polisye k ap fouye, epi sou kisa w tonbe ankò? E aprè, nou te verifye te gen 3 kò san vi. Ki atè, atè a, atè a. Gen youn nan, wi, atè. Gen youn nan kò yo, nou kapab remake, nou pa kapab di nou verifye, paske lè n verifye de rad ki sou li a, gen youn nan yo ki kapab di se yon prizonye, paske li genyen pantalon e inifòm prizon an ki sou li. Wi. Vwala, nou pèdi kontak avèk Herby. Herby, refè kontak ak nou pou n ta kontinye, paske l ta enpòtan, yon koudèy rekapitilatif des faits qui se sont produits, je dirais, dans la commune de Croix-des-Bouquets, la deuxième commune la plus vaste du pays après, je dirais, la commune d'Aquin. Wi, majistra Rony Colin k fè m konn sa, sa pa gen lontan. Ou wè li, li pa janm two ta pou aprann non. Aprè komin Aken sou teritwa la, se komin Kwadèboukè ki pi gran. Wi, an tèm despas, de sipèfisi. Ebyen, nan lòt lèl la, kote ki genyen prizon sivil la, ebyen, genyen jiskaprezan on mouvman la, panik, etsetera, kote te genyen prizonye, m pa ka di k t ap fè tantativ, paske m pa konn sa k chape, m pa konn sa yo rekipere, sa.